Gro nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte ou ne pot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou alekranje, pa blye abone komante laike, pataje videyo apou travay la kapab avanse zami pa ou fouko. Bien bonen maten la, nouvel sa te arrive jwen nou. Ansyen mini-jistis sou prezident René Préval, Paul Denis, ak divers lot gwo paste nan peyi da Haiti ki soupsonen nan kat asasina prezident Jovenel Moïse la. Ebyen, komise gouvernement, Bet Foklode, lage manda deye individi sa yo. Ansyen mini-jistis la, fase avek desisyon sa ki pran, soti nan silans li pou l denonse pasteur Emmanuel Sano, ki deja name la polis, pasteur Gérald Bataille, Pasteur Gérald Fange, kom etan donè, ti profèb kreol la di, se lev avante tout moun ap gechans wèb ou dapoul la. Nan ka fousa, dosye arrive la, tout moun oblige ap bay ki relasyon yo te gen, ansan mak lot, yo youn ap denons se lot, di me ki sa yo te kon fe, depi bien avan, mbra l'explike ou ki sa l'di nan deklarasyon nan. Pendan komplisyon ap devwale yon lot, per etenel loto di Erik Jambatis, fè yon tweet kote l deklare, RDNP inskri, pendan yon ap kontinye konteste ka IP ya, li pa prengol ame, paske, ki yon ekip koke, ki pa al inskri, me ki vwè yon bon ti pati al inskri, epi apre pou tonde se platfom, met pouen, ramase pouen, ki es ki fon travay kon sa ? Mpran l'eksplike. Panan Jujikok, kache kol yon ti kote tout piti, paske l'pak a chante tro fon nan mwoman la, ebyen eh li pou wafite voun yon gwa bout ton ton mesaj bay komise gouvenman. Li di komise gouvenman. Me kwa maman ou, me kwa papa ou, sou kapa bou avin pil. El dil, komise klode, sisman ak machinasyon ap fe ala, paske mpa go ken rapo ak asasina chouvenel Moïse. Me kesyo ka pose, ki sak empèche Madame Koch paret devan la justis pito pou albayi detay sayo. <laughs> Mbra l'explike wii, oui, konm ti pofèb kreol la di, dami joun ki dami joun, rat manje moun dal, alè vwa pou kalbas. Se sou parol sa, m ap di ou bienvini. Po de m ap evite ou ralè ti ches bau, chita konfotableman. Fou kon zomi en fopaw, rentre la kay ou m pral bau. Tout tripotay sa yo. Nan bon ti mamit. Bonjour, bonsoit tout moun. Kouman ou ye? Encore une fois, merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Vous. Et merci pour la fidélité ou patience. Vous. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonne. Et merci parce qu'on partage la vidéo. Ça fait un plaisir. En pile en pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sur la là, pas hésiter à activer la cloche de notification pour là, pour vous pas rater aucune vidéo. Ces amis, Pau, Foucault. Juste avant nous, entrer dans les détails, mesdames, mademoiselles et messieurs, on partit cric mais Écoutez, nous gagner Je dis à la... Avoka nan moun, avoka nan moun, pa ezite kite eleman di repous pou lan nan komenter la, sa ap fe nou plezi, anpil anpil. Bourik chaje, pak anpe, me jurnal la, an detay. Ansyen milijistis la, Paul Denis deklare, oui, paste Emmanuel Christian Sanon te fe apel avem pou mantre nan relijon touye brezida. Kodonate nasyonal, organizasyon politik, unifos la, deklare. Li te kontre ak Pasteur Emmanuel Sano, Pasteur Forge Gérald ak Pasteur Gérald Bataille nan Etats-Unis nan kade yon an kont politik sou situasyon peyi da Haiti. E Pasteur Sano, ki te vle lage sou asou jovenel, ebyen sa lte fe, li mwane de Paul Denis pou l'integre nan ekip la, pou l vini yon nan mwen seneyo, do kou ba jam koni. Paul Denis deklare, qu'elle était refusée en tant qu'ancien ministre justice. Donc, je dis à là, pas qu'elle porte au prince mettait un mandat d'amener derrière parce qu'elle est dans d'un cadre assassinat président. Et tandis que, ces États-Unis l'étaient rencontrés avec responsables religieux. <laughs> son sont pasteur pasteurs messieurs. Eh bien, ancien ministre justice, là, Paul Denis, Nye akizasy yo mette sou dole kom kwa li ta patisipe nan zak asasina se ke tu tiyem prezident peyi ya. Li te menm arive minimize sa Emmanuel Sano tabdil la. Li te kontinye pou ldi, sete 3 moun ki te prezen an reynyon. Pasteur Gérald Forge, Pasteur Emmanuel Sano ak yon lot vizaj enkoni ak Pasteur Gérald Bataille. Et Emmanuel s'annonne lui-même et m'a caché d'où quelqu'un boit derrière madame ni pas suspend ventette lit expliquer gros relation qu'il gagne avec un paquet de gros monde dans le pays États-Unis donc elle a affirmé ça Jovnel qui est encelé qui est en là à Tony

Se pou te kapab mobilize moun ki nan Jaspora, paske li konè yo son gwo fos, e se le sa Emmanuel Sano tapra l solisite l pou l entre nan ekip la, men li te refize rabudman. Ebyen, la jistis mande la polis pou mete an bak kode, meni bali ansye mini jistis la Paul Denis, Asambliye bad yo Felix Joseph, yon nan komplis yo tou ke la polis ap cheshe aktiveman nan moman la. Tout neg ap lave meyo nan dosye a, tout moun ap rale koyo, yo ap di m pat kon bagay kon sa. Tandikè e Jojo li mèm komanse ap mache pou l'kaze kou moun. Ki kose pou konè? Mè nan matmoazèl zè mèsyè, chak yon te anonsè ou, ebyè Erik Jean-Baptiste, ansyen kandida, a la prezidens nan fè yon tweet. E nan tweet sa, Père Etenel l'auto-deklarè, RDNP eskri, podè nan ap kontinye konteste ka epè sa, nou pa prengò la mè. Nan mè koken ki pal al eskri, Mais, qui voit, un ont parti, à l'inscrit. Et puis, après, pour te c'est ces plateformes, <coughs> au gain. N'est-ce qu'on est intelligent, pis, lui. Donc, y'a déjà qu'on est gros parti politique, y'a gain, non, y'a là, dans, y'a, euh, y'a à p'dit, y'a t'a l'inscrit, Même, j'ai parlé parler qu'à épée à mal, y'a à parler pas de gain élection, mais il à l'inscrit quand même. Est-ce qu'on comprenne? Y'a caché, mais, et puis a p'tit re-roche. Y'a bé, et puis a p'tit caché, non, Et puis, couille, au fin de partie, y'a mettez plus, y'a t'y parti. Petit parti ça au fin d'entrée et puis certains des obgul dou ces plateformes gain plateforme petite de Charline plateforme a a plateforme BHT c'est qu'on la l'abriguer l'autre semaine donc nous capable comprendre frères et sœurs bien aimés mon cap près chez nous matin midi soir que Espérance nous c'est dans ciel tandis que au même tout toute baga est presque fin prêt pour yo l'autre semaine c'est ok pour gouverner pays d'Haïti où Espérance dans ciel on va pas travailler encore Dis-moi bien, non. Les gens qui prêchent au ciel, ciel, tu dit que tu as même tué, puis tu entres dans le pouvoir, puis tu as fait l'objet, puis tu as mangé l'argent de l'État, et puis tu sors gagnant pour toujours porter le bail. Les gens disent, nous, c'est pas tout le monde qui a dit c'est CSC, qui a entré dans royaume du ciel. Nous, on pense c'est blague. Et pas blague, non. Et grossière, non, il y a des années passées, il y a des conditions, il a des persécution politique sous divalier. Ma preuve, ce n'est pas vrai, c'est que tu es batté, il y a des gens qui t'aider. Il n'y a pas de jambes suspendues, monter complot dans la vie. Donc, je n'ai jamais dit à son moment qui rivait pour peuple haïtien capable de reconnaître vraiment qui comprend sa tout le monde qui a un masque dans la figure. Donc, imagine au matin là, blême nous, qui journal, un pas pour compte, ou pas ou c'est bouclier, ou c'est la justice qui mette de le dehors parlez nous, tout peuple Et puis, la justice pas fait travail, bon, ou même, ou pour la justice pas ne quoi, pas, mes amis. Donc, pour pasteur qui a une Bible dans la maison, la religion est une assemblée des coquets suivis. Je ne pas si je suis par les imbéciles. On est pour les chrétiens, quand dites que les imbéciles dans le pays d'Haïti, franchement. Pour pasteur, nous avons comploté. Pour pas pasteur, nous avons comploté. Nous avons assassiné le président. que avons pris un manger presque. Nous avons mis déjà. il a mis parce qu'il nous le mis et puis nous mêmes, Amen! Le ciel, oui, espérance nous dans le ciel, tandis que parce que nous mêmes pour la chita sous qui sa son chaise dans le palais national, et ceci le go bib li c'est mon bon Dieu, il a supposé agir -e ensemble avec le principe. Frère, c'est ça, bien aimé. regarde ou garde qui compte au camp. Mm? Gé plus moun qui religieux, qui cretien. Genre cretien, genre religieux. est chrétien, qui est chrétien, qui est religieux. C'est des bagailles différentes. Ou cas de ou très religieux, pour ton pas chrétien. Ou un monde qui va bah jamais à l'église, les pifres <laughs> à l'église. Ah, il bagailles Pour accepter, chita, planifier ensemble avec le monde pour venir faire qui ça, pour venir pou accomplir ça. Ak pour venir éliminer qui est pour venir touiller un président. Et le pire, les ventes de tête, les corrélations, les gamins à gauche, les gamins à droite qui cacheraient tout ça pour lui. Mais n'oubliez pas, ce pas toutes les farines dans le même sac. Aïti, qu'on est en 1987, là, c'est pas lik la journée je dis. Parce que technologie a avancé quand il y pas ça. Donc, toute la tête de vente c'est pour montrer que les compagnies qui ont écouté pour lui, qui ont prêté l'argent dans l'on qui ont fait un paquet de bagailles pour le carammer à ces messieurs, et je ne l'autre monde qui finance toujours pour venir trouver un président. Et pour même qui pasteur, qui l'a, quand on vit dans le chaque jour, ou va prêcher, René bon Dieu, René proche, ou comme on tout. Pour les gens qui ne jamais pas déjà même côté, ensemble avec Ouach. Qui te compte toujours dit venez nous c'est frère chita pour nous parler et puis ou même qu'à e nan Naméon qui dit ou c'est mon beau Dieu c'est mon Dieu qui choisit pour de bonne nouvelle là et puis c'est ou qu'encore qu'elle participer dans réunion pour qui ça pour tout touyelle comme on senti conscience au moment ça dis-moi comment lier et pour dis-moi comment <coughs> lier est ça pire que Koujida oui ça pire que Koujida

En tanke pasteur, en tanke juj, mes ami, en tanke polisye, ge de bagay nou pa suposab site la dan yo. Mes ami, fok nou kon moun anvo la jan. Nou bezren pouvoi, me kreye bon kondisyon, nou menman kon kap di lot la pa respekte a, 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 konstitisyon. E bi nou menman kon sa nap fe, nap touye pou nou al fe ki sa, pou nou al pren pouvoi. Koman n senti nou? Ban koken, nou nou to a koken. Ça pas fait sens, mes amis. Ça pas fait sens parce que quand même où c'est haïtien, l'autre là c'était haïtien. Ça que fait, nous pas mettre mettre tête ensemble, non. Nous guémettes. Mette-nous vos, et nous vînes nou accomplir mission. Eh bien, mais, qu'on y a, arrivé, nous vînes accomplir mission, yo mette-nous en bas même nous, même encore, nous persister, nous, mette-nous. Nous, c'est nous, qu'on a c'est nous, pral pénitentiaire. N'est-ce qu'on a c'est crié, n'est-ce qu'on a plaigné, nest a fou, peut-être, peut-être, y'a pas faire bye-bye. Non, c'est pas j'ai jamais, parce qu'on a eu un cœur, courage, on a conscience. Tout n'a mouté sous, c'est pas de boire, on a eu un planifié assassinat, qu'on y'a si la police qui est Responsabilité, résilience, prati penitence. Bat bat batterie, batterie, a courage parce que ce n'est pas le monde qui te mette ou te là ou dans un bon poste. Et si tu te la vie, bagala ta parait plus grand. sauver la vie au monde, ce n'est pas mes affaires. Imagine un journal qui était en difficulté dans le moment, si ne pas de complice, la police pas de complice dans sa passé Ne gyo te arrivé. Ou ça me dit là, n'est-ce pas arrivé, sa sauver avec président, franchement. c'est pas seulement Jovenel qui t'a prévenu, mais la nature t'a pris ensemble avec ou tout. Parce que bien pas facile, mais l'offre, on bien peut pas C'est des générations en génération, famille ou abénit. Se sak fe we kon geni vo moun telman ge chans, ou ap di kon sa, sak fe etel ge chans kon sa, e bi mwen men mwen pa ge chans sa, ou pa kon sa granparen lte fe, ou pa kon ki biye lte fe, ou pa ka rayil pou sa, gede don woun moun ge, ou pa kon ki sa lte fe pou li. Mem jan ou mem we, tout soman e pa, ou pa kon ki malediksyon kte geye nan fwa moun, ou pa kon ki pichon kte tombe nan fwa moun, ou pa kon ki sa yo te fe. Attends, ou génération, moun, sa yo pour pas payer ça, ou, t'es fait, payé, le, mon Où Oui, a payé, Parce que, pas oublier, bon, Dieu, lui-même, lui, pas donné péché, mais conséquence, là, ou payé, normalement. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, gars des pasteurs, là, qui t'appréchent l'amour, qui t'appréchent la fraternité, qui t'a dit si voisin, on a, fort mal, vous azena, formal, son moun, pas, soufflette, sous bas, gauche, là, virez, à bon droite, là, dit le flanque, en l'autre. Pastè se wap foute fè mè sè nè tou yo. <laughs> pastè wage gro kontak. Mè sè se wage pi gro kontak mè sè lè sè yè. Wap koun, George. Ret la. Pastè wage gen gro kontak. Pa mèt gro kontak nan bakou. Pa mèt palma. Pa fè la vouge palma, res. Ret la. Eh, pastè, nan sèl. Eh, wap foute koun. E kou prounon zip nan peyi da iti. Wap koun ki koto kampè. E mè koun yalak. Lorsque c'était fidèle, Pasteur qui qui en prison, qui n'a pas mis la police, pour qui ça Pour assassiner un président. Comment on s'entoure Est-ce que qu'on a toujours tout marcher dans l'église tel Pasteur Et de temps en temps, tu avez peux pas De temps en temps, tu ne l'autre. Et vous ne peux pas connaître un jeu qui est là. Qui est-ce que tu ne peux pas prendre Jacques-là Si yo pa pral pou moun ki responsable l'eglise la nan mouman, paske sa ka arrive, job ba le palet e getan rezerve pou li. Esko ou kwa se kwa se? Mè nan, mademoiselles et messieurs, juste avan nou entren nan dosye, madame Wendell Koch, e bi fè insolite nou poujodi a se ke, yon ti petit ki gen 11 an, ki arrive touye tèt li, kom kado aniveser pou maman li yon ti pitit ki genyen 11 an yon ti fi arrive tou ye tet li kom kado pou aniveser maman e senanjou aniveser maman li ti ye tet li mbral bo plis detay tale kon sa ebyen bam fin bo dosye madame kok la ebyen ki bay komise gouvenman kwa maman la kwa papa li sil kapab la rin pi lel baga yo se pa jwet frezi se an pati kom mal pa kon ge mette Jean enquête là, et chaque fois la justice l'a demandé à des de la police a cherché, et bien moun ça c'est sur les réseaux sociaux qu'ils monte monté, c'est ce fait tourner le tribunal pour venir laver et tête. <laughs> bien qu'il a parlé des réseaux sociaux, ils mal, mais pas oublier le proverbe créole qui dit, ils ont parlé mal, ils ont parlé mal. Tandis que aussi moun qui connaît la loi bien, ils connaissent comment la justice fonctionnait très bientôt. Ebyen eh madame Kok mette zeponde yo pou l'pale ak komise gouvenman. Me sal di. Ouè mwen mèm komise bedfo. <laughs> mwen ap gade la. Ougè lè bliye ki esmiye. Ougè lè bliye lè mtapli nan apokalips se fek ou te ateri nan jenez. Ougè <laughs> lè bliye si mwen mèm mwen inamo vib mwen justifiab selman devan wot kou justis la. Mwen e bliye ti pati sa nan la vyo? Ebyen, se pwemye fwa ou madam Kok bayi signi de vi depi le yo lage mandade yel. Li santi l retenansi lansi trop, li soti pou l fe komise gouvenman, si spon ak machinasyon la fes ou do la. El di l pre pou l afonte komise bed fok lode, e li ale pi lwen kote l deklare mwen resevwa vizit la kay mwen depi anje. À cause petite garce moins qui t'a mouri dans le coronavirus, c'est pour raison ça qui fait mou, te recevoir visite la caille moins après ça ne pas jamais recevoir visite. C'est une machination contre moi parce que je venais de violer et jusqu'à présent il a continué à violer douam toujours. PNH là instrumentalisé par PHTK, moi caché comme yon côté mais moins pas courir pour la justice, mou, prêt pour affronter. Commissaire gouvernement, pour le dire, qui est Elle-même pose question, ça, pour qui ça Pas qu'elle ait convoqué le sénateur, ou... Stephen Benoit, a la tortue Et tandis qu'elle-même, son mandat d'amener, il l'a gardé, elle, son persécution. Madame Koch continue pour le dire. Il n'y a pas de problème avec la justice. ou qu'a toujours convoqué les tout autant de fois, la justice veut, Men, se pa manti ou dwe fè sou li. E pi, pou vize asasine karak tel tou. Madame Kok kalifye sa komise gouvenman fè ya kom manipilasyon politik, atak kont klas mwayen nan, podan l denonse la polis ki fè kouè. <laughs> li vle bat li podan l fè kouè ke l ame jis nan dan, el tere danje. E Madame Kok mette an defi ke moun ki gen prevela. Parete devol, li me te kwa mama, kwa papa, moun ki gen prevenan men ke l te patisipe. Nan, asasina prezident, ke l parete tout l kol. Men blye si mersene yo di, yo te fe de fwa la kaili, al fe ki sa, al planifiye, e se sil siye papye. Moun, chèr madame, rejouen mersene yo wabay plis detayi. donc en ce sens chantaï ça nous chute à la fin sur les réseaux sociaux oh et eh, nous nou parlons nous parquons rien mal parquons des mètres oh oui nous parquons un assassin j'aurais qui doit être appliqué. eh bien j'aurais qui doit jouer un parce que c'est le yoke tebaï détache là il explique côté ça messinier au tel fait la caille ça veut dire petit tout est mouru mais ce tellement habitué à voir il est fait la caille ah il est à poteau elle souhaite condoléances An la traka pou la avika ite papa. E bie, mwen hmm, avè mè sè nè wabè mplis detay panse ke franchman, se jan de histwa la mwa, anfen, maka koupron. Je kèm te anonsè nou mèran mèkmoazèl zè mèsyè insolite nou pou jodi ya, an Afrik di sud de yoti bitit ki gen 11 an, jou aniversè maman la, li tiye tèt li kom kado. E bie, avèl te tiye tèt li, ki sal fè li ekri yon let. Li di maman, Je, je, je dis à, je connais, très spécial pour vous. Et chaque jour, ou toujours abdi, c'est à cause de, depuis que eh e bien, bonheur disparaître dans la vie, à cause de papa, parti quitter ou Eh bien, je ne dis pas là, qui ça me fait? Je voulais changer tout bagaille. Je voulais heureuse. Et je voulais vous vive à jamais. Et je connais pour bien faut que je pas exister. Ebyen maman mwen chwazi tuye tet mwen pou ke ou kapab vin meyèr. E non selman sa tou, pou mwen ou te yon meyè maman nan moun dlan. Bagay ki ou pa dijan mpansi. E mespere lè nou kontre nan paradiya nap ge chans bayon bel akolad. Se te meyè kadom te kapab ba ou maman paske ou te di se mwen mèm ki paret nan la vi ou ki rèn ke ou pa ka ewe. Ebyen, eh bon aniversè maman, mè espère ke tout bagay alebyen pou ou kounya, mè espère ke ou heureuse, mè espère ke ou enforme, mè espère ke la jwa retoune sou vizajou, ebyen, eh maman, mwen ale ke tout bagay alebyen pou ou, mwen souwete ou pense avem, mwen sonjou anpil, babay maman. Donk, mè nan matwazèl zè mèsyè, lè nan diyon seri de sotiz. Mem si son koun ou te pren, fok se pa ti moun nan ki vin responsab. Fok se pa li nan vin plen nan tet li chak jou rase pa po, pa po te dis, pa po te dat, paske l pat vo yo al pren l kote l te e ya, li pat rele ou. Donk, len ap eksplike jan de bagay sa yo devan ti moun yo, yo ka fe nepot bagay paske yo vin santi yo pa goke nepotans, pake piyes moun ki reme yo pou ki sa yo ap viv. E men ti pizit la san bris an kont, li deside ofri tet li. en sacrifice, comme cadeau d'anniversaire, pour maman, qu'a senti bien, pour qu'elle à l'aise, parce que c'est depuis l'elle vit, non, vie vi maman, c'est depuis l'elle fête, eh bien, maman vit mal passé à cause, papa pas viré de quitter. E. Donc, même Jean-Paul Boris, pas fait, yo, tout y est président, planifié, fait complot, Ki ton paket vie imaj pou jen pou ti moun kap vini yo la, pa panse yo pral fe mye pase nou. Dok, si pou ekzamp nan trase, fok nou trase sou la ri nou. Nou viv avèk trop hen, fok nou retire sa la kay nou. Nou dwe viv an fre aksevre. Si nap pre chon bagay chak jou, o mwen yon fwa fonman yon aplike l nan la vi nou. Nap fe plas avwa d'L'Amerik, Pou res, informasyon nasyonal ak eternasyonal yo. Nap kwa se nan yon titan ki pa tro long. Mesdames et Messieurs, bonsoir, ici Jacqueline Belizère depuis Studio 18 La Voix de l'Américaine à Washington, nous comptons, et' autre fois encore avec vous, pour nous présenter au programme ça, en langue créole haïtienne qui c'est rendez-vous, info, jeudi, c'est mardi, et c'est 3 août 2021, nous faisons commencer ce mois, et une autre fois encore, pour vous plaisir, souhaiter nous passer un bon mois d'août, nous entrer dans l'actualité, nous parlons dans le pays d'Haïti, côté, et après l'assassinat du président Jovenel Moïse, eh bien, crise politique là toujours continuer, en pile tra tractation en fait, en pile négociation en fait. Gen, le Premier ministre, le euh, docteur Ariel Henry, qui dit que il bâton a il dit négociation difficile, mais il dit il y a avancé pendant ce temps, la communauté internationale a tout gardé de très près, ça a passé dans le pays d'Haïti et avec l'élection, il y a eu l'occasion d'accueillir Mme Guélande Mézadieu, qui est présidente du conseil électoral provisoire, qui fait qu'on connaît que ke... Mwen konsey elektoral pou vizwa gen dè misyon ki se eleksyon e pi referandom. E 26 septem nan toujou kenbe, biè ke lièm li ki te pot la ouve pou ta genyen, yon ou pou eleksyon sa yo. Donk yon dosye ke nap suiv pou. Pendan sou tan nan dosye politik la, diferan mamb sektèr demokratik ak populè a, chita pale ak certain mamb nan komunote internasyonal la, avek otorite a isyanyo pa miyo pou e minis Ariel Henry sou yon solusyon nan kriz politik la. Nou gen korespondan nou nan pote pres ouen nan tousen kapchita sou kesyon sa abonon. Pote pawol sektor demokratik ak popile lan, met Andre Michel ki konfirme informasyon sa, di ke padan rangkot lan, yon eksplike komunite internasyonel lan, klerman si pa genyen yon akor politik global ant tout sektor nan vi nasyonel lan, yon pap rekonnet aken pouvoi. Tout otan pa genyen yon konsensus politik. Qui baille ont accord politique, n'ont pas reconnaître aucun gouvernement, n'ont pas reconnaître aucun premier ministre, aucun ministre, n'ont pas reconnaître personne. mais André Michel précisait :« l'accord, ça faut que tout mentionné, ils ont ensemble points importants qui un rapport à pour ces pétrocaribé, massacre, la saline, pour ne citer ça seulement. » Nous dit communauté internationale là ça, et nous dit M. Ariel -Henri ça, nous voulons un exécutif bicéphale c'est-à-dire Fort grand président, fort grand premier ministre, et c'est conforme à la Constitution, c'est conforme aux lois de la République. Et dans accord politique là, fort grand conseil électoral crédible, un conseil électoral honnête, qui fait avec participation un ensemble de secteurs clés dans le pays. Premier ministre de facto Ariel Henry Bakotepal dit la tout, fait chita parler à différents secteurs nationale. pou rezoud kriz politik Aisyen. Wenan Toussaint pou la Voix de l'Amérique, Pote Brice. Merci, Wenan Toussaint. Donc, c'est dans le cas des négociations qu'a fait un des partis politiques dans l'opposition avec l'autre secteur d'avis la national là, pour joindre une sortie de crise dans la situation le pays d'Haïti. Pendant ce temps, il y a Julie Chong, qui est assistante secrétaire d'État dans le département d'État américain, qui lançait un appel pour y ont konsensi se fason pou bon jan eleksyon kapap de oule nan peya. Jolie Chang te repon kesyon kou la boate nou nan servis Panyola. Ho he a gobyan. Nou gen an pil kasote pou ansekurite kap deteryori an Haiti. Bien antondu, asasina prezident Moïse la te choke nou. Anvoye espesyal nou an, ambasadeur Den, fote asiste funeray la, e li rete nan peyi a pou renkontre divers responsab gouvenman ak sosyete sivil la, pou tende opinyon yo sou sa kap pase. Mwen mkwen se yo mouman importan pou Haitien kol etet ansam, jwen nou konsensus, Coutez voix toute couche société et puis organiser élection libres, e honet le plu vit posib. Etasuni ap baye asistans an domen sekurite, nap travay ak polis nasyonal aisyen nan, nap travay ak USAID ak lot program humanitè sou proje pou kore demokrasi, ak augmente prodwi alimentè yo, men se pa ou efor Etasuni antrepran pou kont li. Nap travay sou problem sa yo ak komunote internasyonal la, organizasyon Eta Amerike yo, paske gen an pil peyi ki tar eme we ou Haiti ki posper e ki gen sekurite. Donk se te asistan sekretè d'Etat nan depatman d'Etat amèyken Julie Chang ki te repon kèsyon kolabo a tè nou nan sa vispan la a ou e a gobyan e tradiksyon se Sandra Lemaire. Nan lot nouvel, gro nouvel la se ke ansyen premier dame nan Martine Moïse bay ye yon interview, ite bay siye nan yon interview pi precizèman ak jounalist Matt Rivers, kote ke... Eh ben, il fait qu'on que, eh ben, c'est pour établir un tribunal spécial, un tribunal international pour Marie le capable de jouer justice. C'est comme ça qu'il parlait tout de ces soirées-là. Sauti 6 juillet, 7 juillet, jour attaque la t'es côté que, et eh ben, il dit que, les eh ben, que monsieur chaché, monde qui a cherché, il y qui étaient débarqué, il et aujourd'hui, il n'y a pas qu'on si, qui sa bagaille exactement. Donc, yon l'autre fois encore les même ils dit que la ville pas en sécurité et les bat même le révéler côté que yon a fait interview avec. Nagène a l'autre réaction sur l'interview, ça que Mme Martine Moïse, qui c'est veuve président assassinat Jovenel Moïse te CNN, plus précisément journaliste Matt Rivers. Nous toujours dans le pays d'Haïti, yon dit fait. ekonu, orijin ekonu, boule pandan la nwit lundi, yel lundi apou louvri jodi madi 3 outla, ebe li boule pou pipiti set otobus kompanyi transport modern, le transporteur, ak plusieurs lot maschine prive ki te kampe nan garaj kompanyan nan vil go naiv. Nan plas servis pompye ki pagyen nan vil la, ebe se plusieurs jen gason tankou nan kompanyi kapvan de lot rete, ebe ki te vin ede ten eh di fe sa, nou gen yon reportaj avek Exalus Mergena depi Gonaif. Yon di fe, orijin ekoni ravaje pou pipiti, set otobus kompanyi transport moden le transporte pendant lan 8 lundi dè, pou mardi, de pou louvri madi 3 da wout 2021. Encendisa ki deklare ver 11 ekonsa la kostou genyen maschine privé ki pase yon ba flam. Otobus yo ak maschine privé a te stasyone nan garaj kompanyi an ki loje nan lokal jamivrik ki sou avenu de dat. Anan san servis pompye ki pa genyen nan villa, se pleze mamb nan populasyon an prezizeman kek jen gason ki malgre manev yo ta fe pou eten di fesa ak bokid lo, pleze kompanyen kap vande lo trete ki te pote sekuyo, te paret impwisan devan di fesa ki malerizman boule masin yo nan garaj la. Fok nou di, en san di sa, te kriye, Gwo tansyon nan zon nan, sitou le, mwote machin yo tap eklate sou presyon flam du fe ya. Yon jen gasyon ki te prezant, profite denonse otorite yo nan site indepenastan ki dapre sal fe konen, pa fe jifon pou pemet villa genye yon bon servis pompye. Mm -hmm. mm -hmm.

antroprene a ki di si ak tristes li tap gade se kap pase a kwen li mem tou gen nesesite pou villan genye yon bon servis pompye. E longa di nan vill ki chaje moun monsa ki gen denmine de longa de de villadan e pou ek ou gro di fek fek monsa pari prezans pompye an dan villan ki pou ede antropresan famet ke bari ou bagboule e si te gen o servis pompye moun kwenke. te garè tout bis, te garè bis ki boule sep se vè, pe il de gata pe li te. Me, es se se la e ke nou kapam di, anon lop, non lop peyi pou nou wekouman aviv. Sa vou moutè kè nou men, se kom se nou nou savan nou ye, joun ziya, kote ke, debou bi gale, debou bi gale se nou, nou nou savan la, tout bon fè sa ouble. Na fè wè makè, grase ak dirijans, yon choufer kompanyen ki te prezant, genye yon otobus ki e panye nan insidan. E selon informasyon yo, pami machin ki bole yo, te gen nan yo ki an pan ki te kampe depi plizye mwa. E egzalus mer jenna gonaiv pou la voa de l'Amerik. Mersi, mer jenna, outou sou la voa de l'Amerik a pemet depi Washington DC. Wap suvyon program an lang kreol aise ki se randevou e fofan di ke e se jousi nou pren la bon abitud de panye pa rete selman an Haiti, pa rete selman nan Miami, New York, men ale lot kote kote gen pil Haitien. Nou konen Kanada gen pil Haitien, la France gen pil Haitien, e Chili gen pil Haitien, Meksik gen pil Haitien, e Kolombi konya gen pil Haitien. E jodia ankon nou pral nan Kolombi ki osevwa an pil imigran, pa selman imigran Haitien, daya gen Venezuelen ki vin Kolombi tou, e otorite yo men gen kesote pou e boukirele ni kokliya pas faire face à une crise humanitaire. On a des témoignages des haïtiens qui présentent tête comme Richcard. Non, c'est Richcard. Et moi, Colombie, dans la zone Nicocli, côté qui a eu un pile haïtien qui a fait espion ça, qui a un peu pour États-Unis. Et nous avons déjà un paquet haïtien qui est arrivé aux États-Unis pour des raisons humanitaires, pour ça qui a passé dans le pays. côté il y a eu un pile de difficultés, même le président Jovenel. Moïse, pas en sécurité, au a de la cale. Ça veut dire qu'on a déjà eu son bagage à ce Et nous, mêmes qui même une grande de sécurité, pas besoin d'eux. C'est pour raison de ça que, on fait 20 ans en Chili, on n'a pas réalisé rien. On fait 2 ans aux États-Unis, on a réalisé un pile de ni pour faire, même si après, on a des portes. Et la raison ça qui fait un pile haïtien, après prend route là. Et mais nous comprendre la situation, parce que soit vivre dans le pays, pas de sécurité, pas d'hôpital, pas de manger. Jusqu'à présent, ils y a un qui s'est dans la c'est et Haïti. y a des choses en danger. a des Non, quand même. Bonjour pour moi. C'est la raison qui laquelle je de parler. Moi-même, je suis un professionnel. Je fais trois ans pour apprendre mécanique. Je travaille dans la machine 2020 jusqu'à en bas. Je fais l'électrique, je m'installe le GPS, je fais le les Mais... Mwen re obligye pren route la pou mwen seman rive etazini pou mwen gwen bon swenyo. Dok pou gwen bon swenyo, sa ve di pou rev li kapab reyalize, se sa le ve di, nan Panyol. E se te on jen gason li prezante tet li tankou Richka nan e, Buk Nikoli e nan Kolombi. E se jwo di ges li men mi bre alese fen nou we ki sak Buk Nikoli a, ki sak karakterize rejon sa nan peyi Kolombi. Nicocli, c'est une petite municipalité qui se trouve dans la région nord-pays Colombie, que nous connaît sous le nom de la Père de la Solitaria ou la Père Solitaire. Nous avons un petit côté de la Père dans le golfe du Je ne sais pas si on un paysage exotique qui n'ont pas de l'autre côté. En plus de ça, les produits à manger, mangés banane et le fruit tropical. Merci, Serge Rodriguez, qui t'a fait nous découvrir Buxac et les Nicocli qui est en Colombie, côté que nous jouons un paquet d'immigrants haïtiens qui vivent. Et l'autre bois, il y a un pilladeau qui était chez lui. Il y a une déclaration. Jody a une déclaration. Il y a un riche cadre qui, qui, qui est avec nous, qui dit son professionnel lié. Mais il a cherché la vie, il a cherché le web qui vient de réaliser le rêve. Et puis, l'autre, il a programme nous nous parle du COVID-19. COVID-19 aux États-Unis, COVID-19 en Haïti, ça veut dire qu'avec avec variant qui est les Delta, la situation est de plus en plus compliquée. Et même au monde qui prend vaccin, même en gros octobre aux États-Unis qui prend vaccin et qui quand même est, est tombé en bas maladie, nous parlons de ça. Ça veut dire, c'est pour me continuer à dire, nous, mes amis, protéger tête, nous, parce que masse protégée, protéger, masse moins, protégée. Ou toujours sur la voie de l'Amérique qui des pays nous tous les amis et Facebook nous, qui étaient à l'heure avec nous, mais qui connaissent encore en direct avec nous, qui nous. Et puis nous saluons tous, ou même qui a coûté nous différé, que c'est sur YouTube, que c'est sur Page Noir, qui est les VOA créoles, que c'est sur Page Facebook Noir qui c'est VOA Creole tout. Donc nous disons, là c'est VOA Nouvelle, n'a a parlé de website noir, ou bien site web noir. Donc toujours branché, ça toujours fait nous plaisir, et l'on écrit nous-mêmes, ça fait nous content net. Actualité ici aux États-Unis, sénateur républicain État Caroline du Sud, Lindsey Graham, fait commencer une période mise en quarantaine personnelle dix jours après films testé positif pour coronavirus. T'as coup Lionel Demarat pral dit nous ça M. Graham, c'est le premier sénateur qui révèle le virus COVID-19 après l'été fin, prend vaccin contre pandémie. Lionel Demarat. Dans le jour lundi 2 août 2021, sénateur Lindsey Graham, qui gagne 66 ans, publie une déclaration. Côté le fait qu'on a l'été commencé à sentir symptômes grippe dans soirée samedi 31 juillet. Et l'été était le lundi matin pour le talouer docteur. M. Graham, te prons vaksin kont COVID-19 la depi nan mwad desanm 2021. Li trape infeksyon an, imediatman apre Sant Ameriken pou kontrol avek prewansyon maladi a CDC, te prese vit mande mem moun ki vaksine deja yo pou yo rekwamanse mette mas nan figi yo. E sa, mem an dan yon batiman, le yo trouve yo nan zon kote dapre otorite la sante yo, to transmisyon maladi a elve an pil. De se de seteman de moun yo pran prekosyon sa, nan mouman mouvel yo pa suspande pale de yon gro vage augmentation nan kantite moun ki trape variant delta. Toujou isi tos Etasuni, kantite moun ki al kouche l'opital avek maladi COVID-19 la ap augmente seryosman nan pati sud peya kote kek eta an registre yon chif reko nan kantite nouvo malade ki entene l'opital. nan mouman peyi ap konfronte yon grovage infeksyon ak variant Delta. Se konsan par ekzamp nan eta Louisiane, Floride avek Arkansas, otorite ou au rapote yon augmentation nan mouvo ka hospitalizasyon yo nan mouman variant Delta kontinuye domine aktualite ya. Devon situasyon konsan, koordonateur politik la Maison Blanche pou jere pandemi COVID-19 la Jeff Zients ki tap aborde dosye avek la pres vendou di 30 juyer fait qu'on quantité nouveau cas covid a augmenté dans région pays à côté taux vaccination en bas en pile li a en même temps tout quantité moyenne moun qui vacciné yo commencé augmenter in the last seven days alone 3 million americans have gotten their first shot that's the highest seven day total since july 4 non derniers jours seulement 3 millions américains qui prend premier dose vaccin Se pi gwo kantite moun ki fe sa, pandan yon gren semen depi 4 juye pase ya. Epi, rive jounen jodi joun ya, nou rive aten chif 70% moun maje ki pre o mwen syon doz vaksen yan. Pa me yo genyen 90% ti gran moun yo ki resevo a o mwen syon doz. Chif sa yo montre, pe ya fe yon gwo koken pa an avan nan lut kont koronavirus la. Epi li trez impotant pou nan tire atensyon sou le fet ke nan eta ki genyen pi goto nouvo infeksyon yo, kantite moun ki pren vaksen yon chak jou, double depi 4 juye pase ya. Ante parantez nap di 4 juye, se jou anevesse independans les Etats-Unis. Nouvel yo fe konen, yon nan konsekans augmentation nouvo ka infeksyon yo, se yon gwo augmentation tou nan kantite moun ki pren vaksen yon. Ou lot konsekans, se desisyon otorite politik yo pran nan nivou etat ak nivou lokal pou yo mande sitwany yo pote kachne nan lye publik la frekante. Tankou restoran ak hotel konsa nan rejon peyi akote to infeksyon yo augmente. Mete sou desisyon patron yo pran nan nivou privé kou publik pou yo oblije employe yo pran vaksenyan kom kondisyon pou yo prezante sou lye travay yo. Lionel Demarat, La Voix de l'Amérique, Washington. Merci, Démarat. C'est une idée sur qui, Jean la pandémie coronavirus-là a frappé les États-Unis. Il y a un gros système sanitaire qui gagne à travers le monde. Et nous, avons pas pile d'autres mesures, restrictions que tu as et qui retourné. Et par exemple, leur où contre un vaccin, de pour entrer dans le travail-là, par exemple, ou bien pas masque, mais qu'on a, même sous un vaccin. fòl toujou pou teman sa. D'ayèr, nou wè sakrive senatèr Lenzi Graham ki li mèm, malgré l'te pou an vaksin, li mèm li trape maladia. E, ki jansay e nan peyi d'Haïti e, an palan de COVID-19, nou gen korespondan nou Masiado Vilme ki pral di nou, ki pral ban nou yon ide, yon miz ajou sou situasyon COVID-19 la nan peyi d'Haïti. Se pou pipiti, 8000 moun nan popilasyon Haitien nan ki deja benefisye premier dos vaksin Modena kon COVID-19 la. ki vle di moun ki ap rete tan dezyem doz la. A loske 341 lot, se kantite moun ki deja fin vaksine. Si la yo benefisye doz Johnson lan. Dapre sa Ministere Santé Publique publie sou mezi kap prekont maladie ap abo yisit, se selman 3 kategori moun ki ap benefisye premye vak vaksine si la yo. Nou dwe di ou tou, depatman lwes, grandans, sud, sides ak nor se kek depatman ki deja benefisye vaksen kont COVID-19 la. Kom rappel, se environ 20.000 moun ki teste pozitif COVID-19 la ak 545 lot maladi anvoye nan peyi San Chapo, dapre sa Ministere Santé Publique te publie nan tat 24 juye pase ya. Depi Port-au-Prince, Mwense Masiado Vilme pou la Voix de l'Amérique. Merci, Massado. Dans le campagnes de vaccination dans le pays d'Haïti, nous avons fait le tour. Nous avons Jacques Mel, nous avons Gonaïve, nous avons Fort Liberté. Et aujourd'hui, nous prenons le département sud-là. Côté campagne-là, démarrer 22 000 doses Moderna. c'est quantité de vaccins, le ministère de la Santé publique et la population mettait à la disposition département sud-là. Il y a un reportage Jean-Ernst Eliscar depuis ville -Ocaille. Depuis le week-end, Plouzyor dizen moun nan populasyon kayen nan ap defile nan sante COVID-19 sanatorium Okai pou pren vaksen kont koronavirus la. Sidwayen franse, Gabriel Jelin, kap travay pou Nasyons Uni, ki depren premier doze Moderna nan Okai, felisite Ministere Santé Publique pou pren, pren, pren vaksenasyon pandan ap di rezon te pou sel pren vaksen ya. Euh, premièrement, moi, as aimé remercier et féliciter MSPP, le de la Santé, pour euh, faciliter campagne campagne de vaccination avec, euh, COVAX, qui permettent que nous, nous gagnions le vaccin Moderna dans, dis, dans, dans le sud. Euh, pour, que, pour qui ça, moi, faire ça Parce que moi, je voulais protéger l'environnement moins, moi, je voulais protéger l'entourage moins, et moi aussi besoin, peut-être, de gagner le vaccin parce que... Peut-être moins besoin de voyager. Ça, c'est une raison qui est forte. Et moi, c'est surtout que tu as aimé. On pas besoin, on pas convaincre les gens, respecter les gens qui ne peuvent prendre vaccin parce que nous avons toute toutes raison, tout le monde a raison. Responsable campagne vaccination contre COVID-19 là dans le sud, Miss Céline Élysée a la population pour prendre vaccin. Une façon pour protéger les têtes contre la pandémie. Normalement, le pays a reçu 500 000 doses et dans ces 000 là, pour le Sud, nous avons 22 000 doses. Les gens qui ont pris le vaccin aujourd'hui, ils rendez-vous dans 28 jours pour prendre la deuxième dose. Ça veut dire que nous avons 22 000 doses là, nous avons 11 000 personnes. Première dose, nous avons tout quitté, deuxième dose là pour eux. Parce que si nous avons pris la première dose Moderna, la deuxième dose là obligé obligée moderne. Nous prendre l'autre vaccin contre le Covid là. Même si elle prend la première, c'est lui qui prend la deuxième. Et nous avons réservé pour réserver 22 000 doses là. Nous avons 11 000 personnes, première dose, nous avons tout quitté, 11 000 doses pour vous, pour nous prendre une deuxième dose après 28 jours. directeur départemental Sud Santé publique, le docteur Jean-Bernard Février, qui prend la première dose Moderna, fait qu'on est un vaccin disponible sous quatre sites. Le vaccin est disponible dans la CRDK. Il est déjà disponible dans Fondéblanc. et nous c'est de l'isochage de COVID et nous comptez mettez pour notre site sur Popla. Sous 22.000 doses, vaccins, autorités sanitaires et yon département sud-lague vient pour recevoir, c'est 2.000 qui est disponible pour Moumanapale la, Akin, Fondé Blanc, Les Anglais et Okaï, c'est 4 communes responsables choisis pour lancer campagne la. jean ernst Eliska pour la Voix de l'Amérique au CAI. Merci Eliska. Nous avons quitté le département sud. Nous parlons l'autre point de La police dans la commune Grand Bassin à Trou du Nord a recevoir pendant le week-end passé deux véhicules tout neufs qui sont de côté. Direction générale police nationale. Il y a un reportage Jodelé Junior Saint-Ville depuis Fort Liberté. Commissariat Commune Trou du Nord à Grand Bassin recevoit vendredi 30 juillet 2021 chaque clé en véhicule tout neuf qui soutient la direction générale police. là. Dans l'idée pour les policiers dans la commune, c'est là travail bien. Dans une cérémonie spéciale, tout coûte, nouveau directeur PNH Nord-Esla, M. Westman Demangle, dans l'intervention, demande des bénéficiaires pour bien gérer nouveaux nouveau véhicule. Monsieur Demangle. Général de la police nationale mwen gen onèr pou mwen mèt klemachin sa ou magistrat e responsab komisaryat de Kondinor. Lezeb machin nan se y adrese a Granbassin ou non di direktur general de la Polis Nationale d'Haïti. Mwen gen onèr pou mwen mèt klemachin sa a otorite e responsab komisaryat de Granbassin. Anko y mou kwa a zon blese pou nou paske chak fwa gen la Polis Nationale gen mwen yèn pou lver job la plus, le plus efficace, epi le plus prezant, e sa pou temet li fer an meyèr vizibilite a traver tout juridikche. Boko te payo, Edlen Josef, magistrat komoun Trou du Nord la, a Gandhi Doval, magistrat komoun Grébasséen, patman ke pa remersi responsab PNH yo. Pa nan yo te tou profite salye mè mwa ansyen prezident Jovenel Moïse. Mwen trove m, m nan Ville for Liberté pou m kapab vin resevoa masin ke mwen eks-prezident d'Haitiyan ki se Jovenel Moïse te promet moun koudina. Son sentiman de fiyate paske prezident te promet nou e efektiveman li vive ban nou. C'est que aujourd'hui, nous bénéficions de matériel qui va servir comme un grand bassin. C'est pour ça que nous profiter de l'occasion pour nous et remercier et féliciter le directeur général, M. Léon Charles. Nous féliciter le directeur départemental là, qui est avec nous. là. Jodley Junior Seville, la voix de l'Amérique, Fort Liberté. Merci, Jodley Junior Seville. Et il faut dire que le président Joe Biden, a gagné pour le palais Pitala, n'a pas passé dans New York. kote ke gouverneur Ndjou Komo, eh li an an pil dificulte, paske li an ba akizasyon, kom kwa li ta fe aselman seksuel, e gen pil moun, ki an pil medam, ki pote plet kont li, e jodi te an tete an de rapor, Letitia James, ki se atoni general la, sa ve di ki se minis se justis nan New York, e tout rapor yo, trez akablan kont Ndjou Komo, E enjou komo li wèm li kontinuè di ke li wòjtè tout akusasyon sa ou soudol, donk nap gade ki denye mò ke la jutsis pral di, e sou dosye sa, e pi konya, tan konou fèl depi kek jou, e mbe konya nou pral nan Japon, nan Tokyo, Tokyo 2020, Jeuz Olympique Tokyo, avek Sandra Lemaire. Nan Tokyo, vedè jimnastik amériken, Simone Biles remportè setyèm meday olimpik koryè li jodi, Madia, swa yo meday an bronz. Mamzèl soti troasyèm nan kompetisyon pout d'ekiliv la, ki make wè tou li nan kompetisyon an apre li te desidè ralè kolè. Biles te kontan an mor lè li te fini performans li. Tout moun te byen sezi, lè mamzèl te desidè ralè kolè nan kompetisyon an, Paske fanatik Amerike yo te gen espwa se moun, ta pral rempote 5 meday lo pou peyi li. Biles te fe konen sante mental li gen an pil importans pou li, e ke kon li a esprili pat ekilibre nan komanseman je yo. Se pou tete sa li te deside pran desisyon pou l pa patisipe nan kompetisyon olimpik la. Sandra Lemaire, Depi Washington, pou la Voie de l'Amerik. Merci Sandria. Donc Biles a créé un pile sensation Que c'est avec le quitter compétition, que c'est le quitter, ça qui est retourné, ça qui est en Un pile de monde et il fait succès parce qu'il a remporté une médaille bronze, Yon autre l'autre encore parmi paquet médaille médailles que l'IGA. Nous pratiquement arrivés dans le fin programme. C'est ton plaisir, comme d'habitude, pour nous te servir. Et on paquette monde participer dans le programme. Non? Et nous saluons Jimmy, Jimmy, thank you so much. Et Lionel Demarat, et Samblie Serge, Rodriguez, et puis correspondant nimporte Port-au-Prince, Toussaint, Maciado, et Villemé, tout lot yo, comme pasteur non, Jodelet, et Kevin, et m'ablier, Neg pas Eliska, et puis tout lot moi, moi, c'est Jacques Lembélizeur. Bonsoir, et à demain, et n'abdi déjà, bienvenue à Jean-Robert Philippe Captainet. Mwen tou mersi paskot ap suivan vek. Atensyon e mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mwen prale mapkito nan bra pa pa bondje. Paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjou, bonswa tout moun. Napkwa se nan lot videyo. Non pa mse foukou. Ou revoar. Tchao, tchao. Mwen ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. Mwen prale. Men, mapkito nan bra pa pa bondje. Paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe vwa.